Kisa w ka di nou daprè ou menm de kesyon fè bagay avan moun nan marye? Pastè yo souvan di moun yo pa dwe fè bagay san yo poko marye. Kisa w ka di nou sou pwen sa? Bon, mwen panse ke pastè yo ap fè yon trè bon travay, ok, mwen felisite sa. Donk, men kontèks ki fè ke yo di sa, se paske tou senpleman, y ap eseye prezève moun yo, ok, avèk yon aktivite ki wotman espirityèl, e mentnan, lòske ou pa genyen, ann di, konesans de kesyon seksyalite, donk, li enpòtan pou yo kapab prezève yo. Mwen menm, m plis konprann lòske pastè yo di yon moun pa dwe fè sèks avan ke li marye, se yon sòt de prevansyon ke y ap eseye fè pou moun yo. Malerezman, donk, jan yo eksplike nou maryaj lan, donk, se pa sa ke li ye.